Bonsoir tout moun, jodi a m vini avèk yon nouvo video pou nou. Avan m kòmanse video a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl la e mèsi avèk tout ansyen e nouvo abòne m yo. Video jodi a se si m ta gen chans retounen dans le passé, apeprè 14, 15 ans de cela ki Lè m te nan laj 14, 15 ans de cela, donk ki 10 konsèy ke mwen te ka bay tèt mwen pou m avanse dans le futur. Donk si m t ap konn futur, mwen vle fè yon retrospeksyon pou m retounen dans le passé pou m bay tèt mwen kèk konsèy. M pa di 10, petèt m ka pa rive sou 10, m t ap bay tèt mwen ki te ka pèmèt pou m tou, pou m pa moun mwen ye jodi a, m te ka pi lwen oubyen m te ka pi mature toujou. Donk si m te gen chans rankontre tèt mwen a laj 14, 15 ans de cela, donk men ki konsèy m t ap bay tèt mwen. Premye konsèy m t ap bay tèt mwen, m t ap di tèt mwen, lè manman w ap pale, se pa rayi l rayi w. Lè manman w ap pale, se pa rayi l rayi w, se paske li vle byen pou ou e ke li li wè nan ou yon moun ki ka avanse pi devan, li wè nan ou yon moun ki ka reyisi yon pakèt bagay nan vi a demen, se sak fè manman w renmen pale nan tèt ou. Lòt konsèy m ka bay tèt mwen ankò se pa kite enfliyans zanmi fè w fè sa w pa t dwe fè. Se youn nan konsèy si m te jwenn tèt mwen a laj de 13, 14 an, m t ap bay tèt mwen li, pa koute enfliyans zanmi pou m fè sa m pa t dwe fè, kòmkwa voule tèt baryè pou m ka al nan pwogram, dezobeyi paran m, lè manman m di m, lè m konnen pòt lakay mwen ap fèmen a 8 è, 9 è, m pran kle a, m sòti avè l jis pou manman m pa fèmen m deyò. Donk, se youn nan konsèy m te kab, m t ap bay tèt mwen, m t ap di tèt mwen konsa, pa koute enfliyans zanmi pou fè sa ou pa t dwe fè. Lòt konsèy ankò m te ka bay tèt mwen a laj 13, 14 an, m t ap di l konsa, ou gen pou w kriye anpil nan vi w. Ou gen pou w kriye anpil nan vi w. Men sèlman, w ap doute de kapasite w, w ap panse ke ou pa yon fanm fòt, men chak etap sa yo, chak eprèv sa yo w ap fini pa dekouvri vrèman kiyès Kati ye. W ap fini pa wè nan ou kiyès ou ye. W ap kriye, men kriye sa yo ap fè w vini moun ou ye jodi a. Lòt konsèy ankò, si m te jwenn tèt mwen a laj 13, 14 an, m t ap di l, m t ap di l, ou gen pou fè yon rankont nan vi w, moun sa pa frekante l. Paske moun sa ap desi w, moun sa ap fè w pèdi konfyans nan ou, moun sa ap fè w pèdi konfyans nan lòt moun, moun sa enpak l ap fè sou vi w ap tèlman mal, ap fè, ap afekte fiti w, ap afekte moun ki gen pou mari w la, ap afekte tout anviwònman w. Se youn nan konsèy si m te jwenn tèt mwen a laj 13, 14 an, se sa mwen t ap di l, mwen t ap di l li gen pou l fè yon rankont nan vi l, piga l avantire l a moun sa. Donk se sa, se yon echèk ke mwen te pran ki fè ke m pa kwè nan moun, ki fè ke mwen gen di mal pou m fè konfyans, ki fè ke m vin konsi, m vin ranfème m sou mwen menm, ki fè m konnen ke tout moun ki apwoche m, apwoche yo de mwen menm, se moun k ap bay manti, se moun pou m pa dwe kwè nan yo akoz de sa ki te rive m nan. Lòt bagay ankò m t ap gen pou m di tèt mwen si m te rankontre avè m nan 14, 15 an, m t ap di tèt mwen konsa, pran pasyans. Pran pasyans paske w gen pou w ap kriye pou lanmou se paske ou te konn pran moun ki pa t merite w, ou pa t pran pasyans pou te vrèman konnen kisa k rele rantre nan relasyon, ou rantre nan relasyon avèk moun twò bonè, ou pa t pran pasyans pou te vin dekouvri yon pèl rar, pou te vin jwenn ke moun ou te sipoze jwenn pou marye a. Si m ta jwenn tèt mwen ankò a laj 14, 15 an, m t ap di tèt mwen, Lè w konn ap gad de koup ki avoka yo, on koup m te konn wè, fi a se avokat, nèg la se avoka, donk m te toujou ap gade koup sa, m te di fò m fè dwa nan vi m kanmenm. Donk si m te jwenn tèt mwen a laj sa, m t ap di tèt mwen konsa, w ap avokat nan vi w kanmenm. W ap avokat nan vi w. kanmenm, menm ke w ap gade koup sa, w ap avokat nan vi w kanmenm. Donk, se youn nan rèv nan vi m ke mwen reyalize, ke mwen kontan, paske depi lè m tou piti, m ap gade moun sa yo e m ap di tèt mwen, fò m fè dwa, fò m fè dwa, fò m fè dwa. E m sur e sèten ke m ap travay sou li malgre mwen chanje peyi. Se youn, genlè e sèl metye m ta renmen tounen, m ta renmen rantre nan inivèsite isi pou m al fè l, pou m kontinye fè l, paske se youn nan bagay mwen renmen depi m tou piti, m tyen l a kè, donk mwen fè l Ayiti, donk m ta renmen pouswiv rèv mwen bò isit, malgre se pa menm dwa yo, se pa menm lwa yo ki vrèman diferan. Si e te an Frans m ta ale, petèt sa m te aprann Ayiti a te ka sèvi m, men m nan yon lòt peyi ki anglofòn, li vrèman diferan, donk se youn nan konsèy m te ka bay tèt mwen, m t ap di tèt mwen w ap avokat nan vi w kanmenm. Lòt konsèy ankò m te ka bay tèt mwen nan laj 14, 15 an. M t ap di tèt mwen konsa. Sa yo di de ou a, sa yo panse de ou a, limit ke lòm fikse pou ou a, se pa la w ap rive. W ap rive pi lwen toujou. Pa enkyete w de tout sa w tande, pa enkyete w de tout sa moun di de ou, pa enkyete w de tout sa ki konn fè w kriye. Limit yo fikse pou ou a, se pa limit sa Bondye sere pou ou, w ap rive pi lwen toujou. Si m te jwenn tèt mwen ankò a laj 14, 15 an, m t ap di tèt mwen. Ou gen pou w merite sa w ye. Sa w ye ou gen pou w merite l, non pa se favè y ap fè w, non pa se yon kou de chans, men sa w ye, sa w gen pou w ye nan lavi w, w ap merite l e w ap travay pou li. Se youn nan konsèy ke mwen t ap bay tèt mwen ak 14, 15 an de sla si m te jwenn mwen. Lòt konsèy ankò m ta genyen pou m bay tèt mwen si m te jwenn li nan laj sa yo, m t ap di l konsa. Sispann kriye pou moun ki pa merite w. Ou kriye twòp. Dlo sot nan je w twòp pou moun ki pa merite w. Lefètke ou pa t konn ou pa konn valè w, ou pa konn kiyès ou ye, ou gen pou w kriye anpil pou moun ki pa merite w, se youn nan konsèy m te ka bay tèt mwen, m t ap di tèt mwen, sispann kriye pou moun ki pa merite m. Sispann kriye pou moun ki pa wè nan mwen sa m wè nan mwen an. Se konsèy sa m panse ki t ap itil mwen e ke m te ka bay tèt mwen nan 14, 15 ans de cela. E ki t ap vrèman fè lavi m diferan, ki t ap fè m panse yon lòt jan diferan, ki t ap fè m wè ke gon yon lòt fiti ki diferan de sa m ap viv la, de limit mwen te ye a, m panse ke se limit sa ki te ka destine m, ki te ka pwen final mwen, e tandiske se te jis pwen de depa mwen, donk. Mwen fini pa reyalize, donk dikou, m travay pou sa, m travay pou sa m ap genyen e m ap kontinye travay pou sa m ap genyen paske sa m wè a ce n'est que, kòman yo konn di, kòman yo konn di franse a? Ce n'est que le début de l'iceberg. Donk, yon iceberg ou konnen. Ti sa w wè a, donk rès la anba a byen laj, ce n'est que le début de l'iceberg, donk se sa ke mwen wè de tèt mwen, se sa ke, se tout konsèy sa yo, si m te gen pou m te jwenn tèt mwen a 14, 15 an, se tout konsèy sa yo mwen t ap bay tèt mwen, se koute paran m, se pa janbe baryè pou m ale nan pwogram, se tout bagay sa yo, se pa frekante moun mwen pa t dwe frekante, se panse yon lòt jan, m pa ka di tèt mwen, sèlman m ka di tèt mwen tou, lè konsèy ankò m ka di tèt mwen, mwen renmen w paske ou te rete lekòl malgre tout betiz ou te konn fè, malgre tout move eksperyans ou, malgre tout vye chwa w, donk se moun ki te toujou renmen lekòl, ou pèsevere, ou rete la, donk se Malgre tout konsèy m te ka bay tèt mwen nan le futur ki mal akoz de tout sa ki mal ki pase nan vi m, men omwen se youn nan bagay m te ka di tèt mwen, m t ap di tèt mwen felisitasyon paske w ap kenbe etid ou e ke etid ou kenbe a, w ap rive lwen avèk li. Donk se tout sa m panse ke m te ka di tèt mwen. Donk si w gen yon bagay ou te anvi di tèt ou a 14, 15 an, ekri l nan kòmantè, fè m konnen. Kisa w te anvi di tèt ou si w te jwenn tèt ou ak 14, 15 an, men kisa w t ap di tèt ou, men ki konsèy ou te ka bay tèt ou pou ka moun pou moun ou ye jodi a. Donk, kit se an byen, kit se an mal, m panse nou chak gen yon bagay nou te anvi di tèt nou lè n te gen 14, 15 an, si ke nou te gen posibilite pou n te di l. E m panse nou chak gen yon veki, nou chak gen yon istwa, nou chak gen yon pase e nou chak ap gen yon kontinite. Se la ke mwen mete fen a videyo a. M espere ke nou te enjoy ti videyo a. M fin fè videyo a kòmsi m santi m pa fè videyo a pou m fè l, m santi m fè videyo a epi m retwouve m nan sa m di tèt mwen yo paske pafwa gen bagay ou di tèt ou, ou ta anvi tande l oubyen ou ta anvi yon moun di w li men ou pa t gen chans yon moun di w li men si w te konn panse pi byen, si w pa t nan laj adolesan, si w pa t nan laj kòmsi pou w t ap fè betiz, donk ou te ka di tèt ou yo, men ofiramezi ke w ap pran laj, ofiramezi ke matirite ap devlope, ou santi men sa w ta anvi di tèt ou. M santi m soulaje, m santi m satisfè paske m di Katy tout sa m te anvi di l nan laj 14, 15 an, donk m di l li jodi a e m satisfè. Kounye lè w fè yon bagay ou santi yon soulajman, donk se konsa m santi m apre m fin di tèt mwen sa. Donk m pa t panse pou m te di l pou tèt mwen, m te anvi di tèt mwen li, jis m te jis fè l tou pou m te ka gen videyo a e m panse ke Chak m febli m ap gade ti videyo sa paske se sa m te anvi di tèt mwen e m di l li kounya e m satisfè. Donk se la ke m mete fen a videyo a. M espere ke nou te enjoy ti videyo a. Pa ezite kòmante, abòne, pataje. E mèsi paske nou fè pati nan grand fanmi lan. M renmen nou anpil. M di nou bye e a trè byento pou yon pwochèn videyo.